Kominike, kominike. Jodi a se jou mobilizasyon. N ap mobilize tout fanm ki gen mari ki se gason. Paske nou konnen gen fi ki gen mari ki pa gason, men n ap pale de fi ki gen mari yo ki se gason. Jodi a n ap mennen tout mesye yo lopital. Nou pral fè tès anal pou yo. Nou pral verifye anal yo si yo pa gon gason tou y ap rele papi. Paske m pa ka konprann, bagay la pran yon lòt direksyon. Medam ki poko gen mari yo, avan nou renmen avèk yon gason, mennen l lopital fè tès anal. Paske nou p ap aksepte, pandan ou menm w ap rele nèg la papi, li menm li gon lòt gason l ap rele papi tou. Non, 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 negatif, negatif, nou pa dakò. Medam, silvouplè, mwen sipriye nou an gras, si nou pa vle pran desepsyon sa a zòt pran, si nou pa vle pran l, al fè tès anal pou mesye yo. Sonografi anal, m pa konnen jan yo rele l la, al verifye anal yo. Mesye, bagay la dwòl. Mwen m twouve bagay sa dwòl, pandan w gen mari w k ap dòmi dède w chak swa w ap rele l papi, li menm menm li gon lòt mal bourik parèy li l ap rele papi. Konn sa k tiye m nan? Se lè lòt la, nou konnen byen, lòt la di, m ouvè koko a ba w. Bon, si l gen koko e nou menm medam, kisa nou genyen? De boul ti grenn? Depi nou wè fanm ap pale avèk mari nou, tèt nou cho kon vè lanp. Men kounye a s on afè de patnè avèk patnè. Kounye a veye yo, veye anwo, veye anba. Cheri, m pa kache di w, olye w ban m on matlòt gason, pito w ban m 10 matlòt fanm, m ap reziye m.